Bonjou, bonjou pèp ayisyen, kòman nou ye? Si nou fèk tonbe sou chanèl sa, nou pa bliye abòne, pataje e like videyo a. Jounen jodi a m vini avèk yon de seri de mesaj pou nou ki pou ede nou chanje peyi a. Mwen pa rayi sa Abinader ap fè a, non mwen menm. Daprè mwen menm m pa rayi sa Abinader ap fè a, sa Abinader ap fè a m kore l ladan l. Abinader ap montre pèp ayisyen travay, Abinader ap montre ayisyen kòman pou l travay, kòman pou ayisyen jere tèt yo. Paske nou menm ayisyen, nou toujou ap viv nan fòm chen. Mwen se ayisyen tou. Kè n ap viv nan fòm chen, youn manje lòt, n ap detwi pwòp tèt nou, n ap batay ak pwòp tèt pa nou. Ann pran egzanp, si Luis Abinader di l p ap ban nou fè Ayiti, li p ap ba ou siman, li p ap ba ou tout sa ki gen rapò avèk elektrisite. Konprann? Poukisa l di l? Se paske se lakay li gen l. Si afè m pou mwen, mwen ka chwazi fè sa m vle, m gen dwa di m p ap vann, ou pa ka di fòk m vann non. Egzanp, ou gen yon motosiklèt, ou pral dakò yon nèg di w fòk ou vann li motosiklèt la. Oubyen ou gen yon machin, ou gen kèlkeswa veyikil ou ta gen, ou pral dakò yon nèg di w fòk ou vann li. Men sa k fè l te achte l, paske l te bezwen l, sa k fè l te kreye mwayen pou lakay li gen siman. Paske l te bezwen, li te bezwen konstwi lakay li. Konprann? Nou menm Ayisyen, lè n achte siman sa nou fè avè l? Menm wout nou pa gen lakay nou. Konprann? Lè n ap achte bagay elektrisite, èske nou gen elektrisite lakay nou? Konprann? Nou pa gen EDH lakay nou. Poukisa nou bezwen yo? Pou achte, pou mete yon kote pou gaspiye. Jounen jodi a l koupe viza, tout Ayisyen ap kriye anmwe, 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 poutèt li pa ouvri imigrasyon. Tout Ayisyen ap kriye. Èske se Sendomeng sèlman ou ka ale? Ou ka al travay, ou ka al lòt kote toujou. Sèl sa ki l fè ki pa bon nan sistèm pa ouvri imigrasyon an, moun ki te deja gen viza, nou pa pale de paspò, paske yon moun fè paspò ou ka met viza w al kote w vle. Paspò pa fèt non sèlman pou Sendomeng. Moun ki te deja met viza kòmsi si l ta reouvri imigrasyon pral retcheke, yo pral repeye kòb sa doub san ke yo pa t travay, san ke yo pa t fè anyen, sa pral yon abi avèk kòb sa yo te depanse, yo te mete viza, epi yo t ap tcheke yo potko travay oubyen sa ki te gen byen. Yn fwa ke viza yo koupe yo pa ka al, yo pa gen aksè pou yo antre al revann byen sa yo pou yo vin Ayiti, sa se yon bagay ki mal, nou te kapab manifeste kont yo, moun ki te deja gen viza, moun ki te travay, ki te gen byen pou yo ba yo yon chans, yon pèmi, pandan yon mwa oubyen pandan 2 mwa tou, pou yo vann sa yo genyen, konprann, pou yo vin lakay yo. Men si nèg la di l p ap ba yo viza, ou wè nèg la ap chèche yon bagay grand pwisans. Èske ki nenpòt nèg ki ka met yon viza pou antre Ozetazini? Ou gen dwa gen viza, l te mete, ou gen dwa gen paspò, ou gen viza, èske ki nenpòt moun ki ka fè sa? Vire tounen ou tande nèg mete viza antre Sendomeng, paske Sendomeng se yon peyi fasil, nèg ap pase pa anba fil, mache anba rak pou antre Sendomeng. Ou konprann? Si jodi a nèg la ap chèche mouvman grand pisans, pa gen moun ki ka ba li chalè. Ou konprann? Pa gen moun ki ka ba li chalè. Sa ke l fè a, m dakò avè l 100%. La, l ap montre nou menm pèp la travay. Nou menm lè nou gon goud nan men nou, nou bezwen pran pouvwa, se bandi nou bay li. Konprann? Nou bay bandi l e gen kèk bagay pou n ta kreye. Menm inivèsite n pa gen lakay nou, nou gon pakèt etidyan k ap etidye Sendomeng. Kounye a tout etidyan sa yo, yo ap pase wont. E apre lè yo menm yo fin etidye, yo te etidye Sendomeng, yo ta rive yon kote yo ap fè kòb, yo pa janm panse kreye lakay yo, yo tou ret nan peyi moun nan travay nan peyi vwazen an. La li demontre w, li ap chèche kontwòl grand pisans, moun pa ka antre nan peyi l nenpòt ki jan. Men tankou pil radòt sa yo, Ayisyen te ka, si Ozetazini ta di l p ap vann Ayiti yon bagay, Ayisyen ka ba li chalè, yon bon grand pisans ye. Kanada ta di li p ap vann Ayiti yon bagay, ou ka ba li chalè? Ebyen Sendomeng di l p ap vann ou, ebyen ou menm ki konnen sa fè w mal. Se swa ke ou ouvri yon lòt fwontyè Brezil oubyen Mesik, konprann? Jis pou antre sa ke w gen bezwen lakay ou, epi lè pandan se tan w ap antre a tou, ou menm chèche mwayen kreye, konstwi lakay ou. Ou wè yon ti kanal nou pran pou n fè yon dlo, kòman li bay tèt li pwoblèm, li pa vle w travay. Men yon moun ki enpeche w avanse, pou sa nou kole nan kò l? E l pa ouvri fwontyè l, li bloke afè paspò. Konprann? Afè viza, li bloke tout sa yo. Afè ti kat imigrasyon te genyen, tout sa yo, li bloke yo. Ebyen, nèg la bloke l pou li peyi l te ye. Alò ou menm, sa k fè w mal? Kòb ou te depanse, ou te fè l la sèlman. Li te sipoze ba ou tan pou te travay, pou te rekipere kòb ou a, pou te gentan tire kòb ou a. Men yn fwa ke l gentan fè sa, l ban nou lespri. Men pandan se tan l fè sa, n ap plede goumen. Ki kote nou gentan tande Ayisyen gentan ap prepare? Mezanmi, ou tande? Ki kote Ayisyen gentan ap prepare? Ou tande pou l ta di, ah, m pral ouvri tèl fwontyè a tèl kote. Non, pa gen bagay sa. Oubyen m pral ouvri fwontyè a Meksik, m pral ouvri fwontyè o Brezil. Kite l li te tande, ah, nou p ap vann li siman. Nou pa kriye. Ah, m p ap vann Ayiti siman non, Ayisyen pa kriye. Li tande Ayisyen di, ah bon, si w p ap vann mwen siman, te m ouvri fwontyè a Brezilyen yo. Kisa w ap tande? Tèt li ap cho, l ap di, ah, si yo ouvri fwontyè yo kòmanse achte nan men Brezil, yo ka pa vin achte lakay mwen ankò vrèman non. La l ap fòse. Men tout pandan ke n ap kriye, l ap fè nou kriye plis. Ou wè? An bon, pa ouvri an bay, bay tout bagay vag. Ok, fèmen bay, nou pa bezwen nan plede diskisyon, pral nan Loni, pral sesi, pral se lòt bò, pral nan ou pakèt lòt kote, hein? Ou pral di, ah, m pral sesi, m pral se lòt bò, anbasadè meriken, sesi, se lòt bò. Bon, bay moun nan pou li, li di w li p ap vann ou. Bon, ki pwoblèm nou gen pou n ap kriye konsa? Pou moun nan di non. Se menm jan avèk yon fanm ki pa renmen yon nèg, nèg la l ap mache ap fè ti sousou nan pye fanm nan. L ap mache ap fè ti sousou nan pye fanm nan, fanm nan meprize, fanm nan joure li, l ap mache nan bouda fanm nan, se kòmsi pa gen lòt fanm wi. E pwoblèm sa ki gen Ayiti a k pa bon. Nou menm lè n gen kòb nou, kòb pou n ta travay nan peyi a pou n bay, se bandi nou bay li, fin bay bandi kòb la, apre nou menm kou n ap pèdi pouvwa nou, konprann? Kou n ap sot sou pouvwa, n ap pèdi pouvwa nou, kisa nou fè? Nou chwazi fè fizye menm bandi ankò. Nou fin bay bandi ap ede nou mennen operasyon, men kou nou sispèk nou pral pèdi pouvwa nou, n ap sot sou, n ap pèdi pouvwa nou, manda nou echi, konprann? Nou wè, nou p ap ka bon nan pati politik la, nou panse bandi a ka mete nou nan lari, pandansetan nou pa sou pouvwa paske nou p ap ka ba yo sa n te konn ba yo, nou kreye yon mwayen pou nou detwi lavi l. Ou wè kiyès yo mete anfas Barbecue kounye a, yo mete chalè. Konprann? Yo mete chalè, a vle di chalè ap bat pou l pase, pou l pran chèf baz la. Anben, tout nèg ki te ansanm avè l la, e pral chavire. Li gentan wè l p ap bon, l ap pèdi pouvwa. Men anvan ke l pèdi pouvwa, li menm pou l ka chita byen, li panse konnen Barbecue ka mete l nan lari, l ap chèche yon mwayen pou l detwi l. Konprann? Ay tout nèg ou wè ki bandi Ayiti, yo tout se gouvènman ki mete yo. A pou bagay sa yo nou pa bezwen pale, nou pa fè ti sousou pou bagay dominiken an. Si nou vle abòne l, pataje l, like li. Epi sa ki pa gen konprann yo al chèche gen konprann, je yo a manyè louvri.